Avan m di w poukisa, mwen m se yon fè. Se paske m wè w ap atire m san rann kont e m pa vle, malgre sa m vini bò kote w kanmenm. An pasan, ou ka di m kòman w rele? Mika. Mika? Wi. Mwen m se Wozo. Dakò, anchante. E ou se timoun isi a? Wi. M pa t panse si isi a bay bèl timoun konsa non. E pandan m di bèl la, èske ou gen anpil moun ki di w bèl pandan jounen an? Yon sèl moun. Yon sèl moun? E lòt moun sa yo, yo pa wè nan zye w? Moun sa ki di m bèl la, m ka di se yon moun espesyal pou mwen, se tout moun. Yon moun espesyal? Wi. M panse ke l ka espesyal, men kanmenm fò tout moun ta di w bèl paske si moun sa yo pa avèg, si yo gen zye ke m gen an, yo sipoze wè sa m wè a. Yo ka pè di m bèl. Paske w gen move jan? Non, paske depi maten m akonpanye, se kounye a mennaj mwen fè yon ti deplase, l al pran yon bagay. A di mennaj ou pral vini la? Wi. Èske w ka ban m nimewo w avan w ale? Non, m p ap kapab. Bondye beni w wi. Jose. Se ki moun sa? M pa rekonèt li non, pase l ap pase.